Vini m rakonte nou yon istwa. Dam sa n ap gade sou ekran nou la a, non pa l se Estè. Li gen de pitit. Yonn rele Kendy, yonn rele Amdey. Papa timoun yo mouri. Li te arive mete de timoun yo deyò paske l pa t kapab avè yo ankò, se li menm ki te konn ap travay ba li. Lè de timoun yo rive deyò a, yo vin jwenn yon travay ki se yon travay negatif. Kendy a te asèpte, Amdey pa t asèpte. Ann al wè jan l pral pase. Patnè sa n ap gade la, avèk mawo nwa linèt la nan zye l la, se li menm ki Kendy. Lòt patnè a, se bandi a. Nayou, ou pa konnen depi lòt jou m ap chache Boboy, mwen pa janm wè l. E mwen menm tou wi, depi avan m pa janm chache l non. Ebyen, mwen pa tande l, kisa ou panse nou te ka fè nan ka sa? Mwen pa panse nou te ka fè anyen. Ebyen oke, ann pa rete sou sa, ann tou leve pou nou kontinye chèche yo. Esplikasyon sa k pase nan lakou a. Ha ha ha! Di m non mèt, sa k pase nan lakou a? M te kite yon moun nan lakou a la, m vini m pa jwenn li non. Gon lòt moun ki vin la yo pran l, yo deplase ansanm avè l, yo disparèt ansanm avè l, yo kite zòn nan nèt. Enben mèt la, si sa rive mèt la, m kite yon moun nan lakou a la, yon lòt moun vini pran li disparèt ansanm avè l. Se ou k te la, ou ta dwe ban mwen esplikasyon. W a fè sa w vle avè yo. Enben mèt la, sa m ta mande w pou fè pou mwen. Ke moun sa yo kote yo disparèt la, ke yo pa janm tounen, ke yo pa janm tounen sou tè ankò wi. Se sa m ta bezwen w fè pou mwen wi. Se sa k t ap enpòtan menm wi. Enben. M sot jwenn de medam ki sot ap pale m de mesye sa yo tou depi avan yo k ap chèche yo. Di m bon, m pa konnen paske ou konnen kijan vi Ayiti a ye menn. M te di yo, m te ba yo konsèy tou, m te di yo ale nan kèk radyo pou yo konnen ki sa k pase mesye yo paske yo di m se depi avan yo pa tande yo menm. Byen, jis sa m tande, m tande nèg yo te gen yon pwoblèm avè yon bòkò pi ba la, m pa konnen. Bon, si nèg yo te gen pwoblèm ak bòkò menn, bon, ou pa janm konnen, paske gon kote ou antre ou pa ki pa fezab menn, si sa k bòkò nèg yo gen pwoblèm. Kanmenm nou menm, m pa konnen ki rechèch nou ka fè de sa menn.